la li byen pase li gen. Manou! Hey, sè! Kote w prale la, manman? Anfòm mwen, ou menm? Hey, e mwen m pa janm tande w. Pitit mwen la, m poze. Lage m? M poze sè m ap pase. Lage w di ou rele sa, ou pa konn sa sè w ap pase non sè m. Ou konn ki mizè m ap pase anba yon nèg Okay pitit. Nèg Okay menm wi. Oh oh, nèg sa tèlman mal. Jan nèg sa yo pa bon, pa nèg Okay wè foure kò w. Si w ap gade sou tanperaman l, sou stil li, sou abiman l, w ap wè pi bon gason ki te ka genyen sou tè a. Men, lè w kòmanse viv avè l cheri, nèg sa pitit, l ap manje yon manje lakay la. Li gen yon ti frè l k ap parèt, k ap vini. L annik wè ti nèg la ap vini. Li gentan kouri, li pran manje a, l al sere manje a nan twalèt la wi. Menm ou di m wi pitit. Jan w tande a sè m. Eskize. Jan w tande a. Madanm. Nèg okay se sèl nèg kote yo pase pou pa pase la wi. M gon matant mwen k anba youn. Matant mwen sa se tray l ap pase. Li bat li lè l vle. Gade, ou konn tande yo simante pye kabann? E jenòm an vle pran pawòl, m pa konn si sa ap deranje. Kòman e jenòm an vle di m pran si sa ap deranje m la? Pa menm mande m kòman m ye, kòman sa pase. Ou sa mete pa la menm? Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen byen. Mwen rele Lindsay, e ou menm? Rele w Lindsay? M rele Kachla. Sa tou ka rele m Kachla nan zòn nan. Konsa yo rele m. Ok. Ok Kachla, m ap brèf. Sa fè lontan ke m wè w nan zòn nan, donk m te enterese avèk ou menm, donk se jodi a m jwenn opòtinite a, donk se sa k fè mwen apwoche w. Sa fè lontan ou wè m nan zòn nan, ou enterese avè m, sa k fè w apwoche m? Tout moun ka apresye a moun, men kanmenm mèsi. Men sa k dèyè apresyasyon sa? Bon, yon apresyasyon. Men nan ki bò w ye menm? Se pa bagay mwen anvi di moun, mwen renmen di moun tou, moun ki bò m ye alòs ou gen devwa pou di moun kote w sòti, moun ki bò w ye ou menm. Epi tou sa w rete lwen m konsa? Avanse si ke w oblije pale ansanm avè m, ou pa ka rete lwen konsa, yon machin, yon traktè ka pase nan mitan nou la. Omwen la yon bekàn ap mande pèmisyon avan, di m non. Mwen se moun Leyogàn. Leyogàn, Leyogàn, Leyogàn. Kote bay anpil malfèktèz wi. M se youn ladan yo? Ay m pa konn non, se manje w bezwen manje, mwen se manje se w kanpe la epi w ap di m sa. Di m sa w M te di ansanm avèk ou. Avan ke m parèt, m te di ke mwen enterese ansanm avèk ou, donk. M manke konprann, enterese pou kisa se pou chèke epi m bezwen pran oubyen se bagay sa. Ki pwoblèm bezwen pran? Men yeah, men. M pa kontan de pale de moun nan gang ke yo di nou se vòlè. Sinon, ou pa ta bezwen di ke se te pou la m bezwen pran. Talè ou menm, m pa konprann ou. Sa k genyen? E kote w prale la kounya la? M ap soti, ou pa gen tan pou mwen nan kay la. Kisa w vle? Menm bezwen m bezwen pale ansanm avè w, ou pa janm gen tan pou mwen. Kisa w vle m fè? Ay, ay, desann ou! Sou kiyès w ap monte konsa la? Avè w, mesye. Tande non, nou pa ka fache. Sa w fè menm lakay la? Ou fè manje? Non, m poko fè manje non. Pa vin fè m enpè sou kont ou la. Ban m zo grenn pa. Epi tou ou wè m te gen pou m te pale ansanm avèk ou. Kisa w gen pou di? Non, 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 tande m. M te gen pou m te pale ansanm avèk ou. Ou wè lòt bò a? Ki kote? Ban m di w ti pawòl. Ou wè lakay la? Ou wè sa fè m pa t janm di w sa. Parèy moun sa yo, yo m konn tande yo di raje gen zòrèy, gen lè e dèyè mi ki gen zòrèy. Pase moun sa yo nenpòt ti bagay ou pale anndan kay, li gentan pran tout lari. Ban m di w ti pawòl. Ki bagay ki pran lari a? Wè souple, souple, lòtrejou m achte yon ti sak diri, li pa menm fè 15 jou, afè bagay boukante plat, mwen boukante plat lan, m pa ladann. Kòman boukante plat la cheri? Mwen pa ladann cheri a. di yon ti grenn pawòl. E nou menm sa konsa k ap bay moun, k ap bay gason defo, aprè w tande, o wi, nèg Okay sesi, nèg Okay sela. Wi cheri, ou gen defo. Nèg Okay sesi, nèg Okay. Papa m se nèg Okay, manman m pa t janm te konn bay l pwoblèm. Cheri, ou gen defo, paske si m gen vwazinay la la, lè vwazinay la voye manje ban mwen, oubyen manje, wi cheri, fò m voye ba li tou. Si l chwazi l voye l voye, sa e kè pa l, m pa mande moun. Ebyen Ou pa ka viv avèk vwazinaj, ou pa ka anyen, li kontwole grenn magi, li kontwole menm grenn diri yo genlè lè m ap met nan chodyè a l vle kontwole sè m. E konsa nèg, e kon, e sa yo rele nèg Okay la. Antoulèka madanm. E sa k rele nèg Okay la. Anben m sezi, antoulèka sè m nan konnen, m te byen bezwen la, m di depi m pase la m ka kwaze w kanmenm, kanmenm mwen kwaze w, m te bezwen esplike w ti istwa, m ap kouri la pou m al fè manje kite pou li pou l pa kraze vye kay la. Antouka sè m, konsèy mwen gen pou ou se bat pou retire kò w anba nèg Okay sa. Epitou m byen renmen li Kale, non, kale je w cheri, se pa lanmou ki pou fè w ap, ki pou fè w ap tonbe nan tout bagay cheri. Non, si l te ka chanje, mwen t ap ret avè l, men si l ap fè defo konsa. Pa gen chanjman pou nèg Okay. Pa gen chanjman? Pa gen chanjman cheri. Antouka, madanm, ban m ale sè m. Antouka baz, bat pou retire tèt ou, kale je w cheri, kale je w. Poze w. Mwen bagay m t ap rive achte anba la tou. Cheri, kite m al prepare bagay la pou li. Si gen amelyorasyon, w ap konnen. Si gen pi mal tou, w ap konnen. Se, gad on solèy. Ou bèl manmi. Pa vin non cheri. Aprè lò m ap pale kreyòl avè w, vin di m que puis-je faire pour vous, maman. Mwen m pale fransè. On se connaît. Oh oh. Kèk kalòt fò w pran la avèk fransè w lan. Wè ki moun k ap pale avè w la la? Kalòt? Ou serye? Wi, m serye. Mèt avanse pou ban m kalòt la. Oh, bon e sa m bezwen. Si w pa ban m kalòt la. M pa kontan de pale de moun menm kan ke yo di nou se vòlè. Sinon, ou pa ta bezwen di ke se te pou la m bezwen pran. Ou pa di moun ki bò w ye, paske twòp pale anpil. Avan pou di moun ki bò w ye, fòk ou di m ki rezon ki koz ou enterese m nan de mwen an epi kisa w atann de mwen menm. Paske se pa bagay m anvi di moun. Paske m vrèman vre m ap ba w manti, pa gen pwoblèm. Kòm ou Paske ou fè m plezi, se tou. M fè w plezi, m se yon plat manje oubyen kisa kòman? Ou pa konn, ou pa konn jwenn yon fi ki fè w plezi tou? Non, lè m jwenn fi ki fè m plezi men se lè m parèt la men mwen plat manje m, mwen kòmanse ap jere m ti manje m, jere m ti ji m la mwen fè m plezi, depi konsa. Ah! Asireman se nèg Okap. Nèg Okap? Sa k mete m nan nèg Okap? M pa konnen men yo gen defo sa yo. Antouka m se nèg Okay. Ah okay. Dezole m te panse se te Okap. Oh kòman w di dezole sa vle di nèg Okay pran pwoblèm? Moun sa yo m pa twò renmen yo non. Yo ta fè tout san m gate la paske pandan w di m ke se moun Okay. Kòman moun sa yo pa tèlman renmen yo ou gentan fè tout san gate? Wi. Sak di w moun Okay renmen w tou menm? Ou gen defo wi ou menm, defo sa fò w kite l, fò w kite l m pa ladann. Papa m se nèg Okay, manman m pa t janm te konn bay tout defo sa yo mwen nou menm la. Nou menm jèn fanm alèkile. Ban m di w grenn pawòl tou. Ban m poze w yon kesyon. Lè w t asepte marye avè m, ou pa t konnen e nèg Okay m te ye? Wi m konnen se nèg Okay ou te ye, men tout defo sa ou pa ka ban mwen yo. Ban m di w yon ti grenn pawòl, ban m pale ansanm avèk ou. Nan kay la kiyès ki gason? Ou menm cheri. Enben, enben cheri, ou wè nou pa ka nan kont, ou wè m marye avè w, si m pran bag m met nan dwèt, se paske se yon fanm ke m renmen. Men, gen de kèk bagay fò w ka konprann yo. Se nan byen w ye cheri. Afè bagay lè w wè, ou wè vwazin nan wè, gade pou wè. Lè w wè l voye yon ti manje ba w depi w fè yon kiyè, li tou antre nan asyèt. Ou menm w ap foule plat. Epi wè ban m di w ti grenn, wè plat pa m. Foule pa foule, 3 plat. 3 plat. Ou konnen fò m pran youn pou bon gou. Lòt la pou bon plezi. Se sa m renmen avè w wi cheri. Ou konn sa m pral fè cheri? Ou wè lè m ap graje ti kokoye yo, m ap kite ti tèt yo pou ou cheri. Premye ti goute dlo poul la se ou k pou jwenn li cheri. Marye avè w ankò. Ebyen ok cheri. Ou konn sa k ap rive w la? Ha, manti. M ap ba w kalòt la. M ap fè w respekte fanm. M poko sou sa. Oh! E pa manmzè vin ban m kalòt la? M ap fè w respekte moun. Oh! Ou rekonèt mwen? Madanm, ou mèt ale, ou mèt ale, madanm. Mwen prale menm. Men ak sèl kondisyon. Ou wè lè m ap pase la, make vizaj sa byen. Ou pa janm fè sa nan vi w ankò. Ou pa te fè fanm k ap pase la. Respekte moun. Oh! Mezanmi, depi lè m rat m resi pran nan pèlen. Bonswa cheri. Bonswa lavi, kòman w ye? Anfòm. Ou gentan vini? Ah m grangou, m sot nan jaden la, m grangou anpil la. Anben m konnen w grangou, ou pat bezwen vin jis bò kwizin nan la, pouki pouki ou pa ou pa ou pa t rete nan salon an devan pou te pot sa m ap pote a pou ou. Non m grangou cheri, ou pa gen dwa pou di m sa. Men bab m konnen depi w vin la e siveye ou pral si vin siveye ki valè manje m fè pou m bay moun ki valè bagay ki gaspiye la. E w konnen m pap gaspiye bagay mwen. Tonnè boule m, ak bounda m wap pale la. Ou panse m nan vòlè nan lari an? Paske tout bagay m achte la yo tout prèske fini. Ti mamit diri, depi m achte l se separe l bay vwazinaj. Separe lwil, separe bagay voye bay vwazinaj. M pa nan bagay sa mwen menm. Se travay m ap redi redi di nan jaden pou m fè manje met lakay mwen. Oke? Oh, an m pa ka enpeche m viv avèk vwazinaj non papi. Vwazinaj se dra blan yo ye, si yo vi, si n gon pwoblèm e yo k ap pote nou sekou. Mezanmi, gad kòman manzè vin pran depi lè m resi pran nan pèlen wi. Oh oh! Manzè pral pran kou. Zanmi manzè bat Dexter. Kaka mesye. Kounya la sa m pral fè la mwen menm nan pa gen moun nan zòn nan la non. Men bon kou mesye, li pral pran kou. Sa k gen la G? Oh! Sa k gen la kolo? Koze, mwen t ap pale avè w ti ledi la baz. Ah wè ah. Yo, mwen se tèlman gentan, manzè gentan renmen m la mwen wè. Manzè ban m yon bèl ti akolad la baz. Lakay mwen ta prale. Wi. Men an palan tou baz, sa merite afiche. Oh. Kote w te ye? M te kache. Kenbe konsa wi men. Non, renmen l renmen m wi men. Yeah, li renmen w, fò w afiche kolòn. Pa di mennaj sa. M ap rive sou ou. Ebyen ok. Pa rete non baz. Bon kaka. Wi, m pa vle misye al lage m sou YouTube non. Gon prensip ou pa respekte. Ou renmen vre, men ou pa konn prensip lanmou. Kisa m pa ba ou Ou wè lòtrejou fè m yon bagay, ou wè m pa voye kou sou ou, se kè m kenbe. Afè bagay lè w fin separe manje, moun vini w ap vin retire nan manje m nan m ba ladan. Ou wè manman m ki manman m. Manman m ki manman m te mèt sot andeyò la. Li antre, depi w fin separe manje, pa gen ankò, se nan plat pa m nan pou ta retire, fyèl li mèt pete. Mwen kraze l fyèl li mèt pete. Sa m di an m fini ou p ap vin bat mwen non sou tèt lajan m nan. Lè m ap redi m ap travay anlè a la, ou pa konn vin ede m non. Epi ou wè, avèti, malè avèti, pa tiye kokobe. M avèti w, dekwa lè pou m nan pwoblèm ansanm avèk ou, pou pa vin ban m pote chay pote. Souple papa. Ou tande pale de yon bagay, oubyen ou tande yon moun di, men ou menm ou poko kòmsi fè eksperyans ansanm avèk moun ou konnen yo di ke nou se lougawou. Èske m manje pitit ou deja? Enben, èske w fè manje pitit ou deja, mesye? Sa w tande de moun de moun okay, ban m ti kal. Ki pa fè m plezi, e menm ban m kè plen. Di kisa? Moun okay, nèg sa okay se vòlò? E sa m tande wi mesye. Ou wè m mal te repete l ou fè m repete l. Ankò. Ban m lòt ti bagay ankò. M pa twò raple m non. Antouka ban m di w pawòl. Afè w ap vin di m konsa ke ou pa, m fè tout san w gate w, ou pa annafè avèk nèg okay. Men menm plizyè fwa m tande plizyè anpil fi ap vin zòzò nan zòrèy moun. O nèg okay kourèt. Nèg okay p ap bay lajan. Nèg okay simante pye kabann. Kòman w imajine w? Vwazinaj yo ki konn ba w manje, konn ba w bwè? Enben, prefere w al jwenn yo. Prefere w al jwenn yo, si m konnen m pa t janm, m pa t janm vin, m pa t janm pou yon fi konsa. Ni mwen menm tou si m konnen m pa t janm pou yon nèg konsa, cheri m ap di w yon bagay, mwen renmen w, mwen vle viv avè w. Men fò w chanje tanperaman sa yo ke w gen lakay ou an. Mwen ap ede w jere tout bagay men fò m viv avèk vwazinaj tou. Fò w viv avèk vwazinaj, avan yo fè yon ti kafe la, ou tonbe vide tout kafe a atè. Lè m mande w poukisa, ou di m se manman w, mò bò manman w, mò bò papa w, ou konn wè k ap fè l. Mwen menm m pa konn, m pa konn wè, m pa konn wè manman w avèk papa w vin ede m achte sa, achte bagay met la. Ok papa mwen prale nan salon an m ap pote manje a pou ou. Jis atè. Enben m ta renmen lè w ap separe manje an, pou 3 plat pa m sòti, neglije lè w ap lè w grate yon bagay, pik pik li, apre wouze ti dlo mete sou li, leve l mete bò kote manje a pou mwen. Apre sa, gade, gade ti bòl w ap ba moun manje, gade, gade ti bòl w ap ba moun manje, gade ti bòl w ap ba moun manje. M ap redi di, m ap manje ti kal manje. Bay vwazinaj, wi e ladan l pou ban mwen paske m redi, m redi, m redi pou sa. Papa nèg okay mezanmi. Ou pat janm konnen m te nèg okay? Papa ou mèt ale banm drese manje a, map tou drese tout chodyè a mete nan bòl lan. Enben ok, map tann ou. Mèsi, mèsi. Humm. Ou konn bout mwen? Yo rele m ti papi cheri, bon bonbon siwo. Ou wè nou menm fanm lavil konsa je nou twò kale. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Nou bay nèg tout defo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri, map fè tout sa w di m fè. M renmen lè w pale konsa cheri. E e kibò w pral la? Ou konnen m pa dakò mache lè w ap fè m fè tout jalouzi sa yo. Men cheri, lè w soti w kite m lakay la pou kont mwen, m santi m nwi lakay la. E pa manti, e pa manti. Enben, e, tande non. Sonje w di m se anba w prale sèlman? Wi, nan jaden an la m prale, m pral chèche yon ti pwa pou m ka fè yon ti manje. W ap fè manje? Wi cheri. Tande non, m pral lakay la, m pral depoze radyo sa epi m ap tann ou. Enben ok cheri. Vant mwen gentan ap ban m manda la mwen menm, m ap tann ou. Enben ok cheri, m pral jere vant lan. Ou se sèl fanm m renmen anpil. Ou konnen nou pa ka nan koup. Tande cheri, pa fache non. M ap vini wi. Sa yo se ti prensip lanmou. Tann mwen lakay la. Avivasyon! Kaka fanm nan bat mwen. Lè fin wè Dexter m ye mwen pi zizi nan zòn nan. Kaka mesye. Kèk kalòt ta fèm mal wi. Kalòt la fèm mal, fanm nan souflete m mesye, mwen menm ki di map bay, mwen menm ki Dexter fanm nan bat mwen. Fanm nan bat mwen. Gad kote jènjan mete m. Depi lè m rat m resi pran nan pèli Jezi. Jènjan sou tout fanm yo ka bon. Antouka kòm li di eprèv m ka afiche misye YouTube, Facebook, Instagram. Twitter sa ka sèvi misye men shit m pap mete non m gon bagay m pral regle pi devan fò m ale. Ou imajine w, m ap travay m redi m achte ti sak diri m pral lakò vwazen an vin gaspiye l nan men m. Ay di m travay la kounya la, m travay la kounya la, m konstwi kay mwen, m achte kabann. Ay di pandan m gon ti kont avè w pral vin bote l pral pote ba manman w. Ki kaka sa? Wè pa vin kale sanm la. Ok? A fwa vin pale avèm vin di konsa lè wè gen defo a, sa pa defo. Anpil fwa nou menm nou echwe nan lavi nou paske nou pa dakò nèg kap fè jesyon. Nèg okay nou pa jalou nou jis ap konprann mete nou nan sitiyasyon pou nou viv epi tou pou nou pa depanse afè n. Ok sèm nan. Ebyen ok frèm nan. Se te yon plezi. N a rewè ankò. Ebyen kraze m pito, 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 pito aksidan m te fè ke m te kontre avè w jodi a mwen menm. Oh nèg okay sesi, nèg okay sela. A di nou travay nou fè lajan nou pa ka jere l? Ou te panse se ou te panse se te se te yon yonyon, yon pè Nowèl ki te pot kado? Bann rat, moun Leyogàn mal fèt. Kou rèd, bann simante pye kabann. Se ka pou manman men manman nou pou n pran. M fèk kare pran manman m! M fèk kare pran manman m! Bann lougawou, manjèt pitit moun! Malfèktèz! Pran sa moun. Kote manje a dat sa? Ah ah e map vini. Mwen kòmanse manje sa diri an poko fin kwit pou m ka baw diri Oh oh Malo, sa sa ye la? Sa e manje w mete la? Oh oh! Mwen pral baw diri aprè sa cheri. Sa sa poko janm manje m nan yon ti goute w ban mwen toujou? Ou jezi humm. Aww mwen ta jwenn pa oun wi. Ok. Wè, wè, manje a cho menm dil pa dim sa non, menm dil pa dim sa. Wè. Son ti bebe la la e mwen k pou te Abi wap fèm. Manje a cho tou. Abi wap fèm. Paske mwen menm ki fè wap fèm pase tout mizè sa yo. Humm, al jwenn pa oun.